Jounal ki te sòti an 2024 pa yon kominote fransèz, kote ke mwen te gen yon travay ke mwen t al fè, mwen t al reprezante peyi m ansanm avèk menm sitiyasyon sa yo k ap pase ann Ayiti a. Di m sa w panse. Epi, pou yon moun ta panse mwen menm, m pa ta vle wè yon bagay kòmsi pou Ayiti. Bagay, m se yon nèg k ap. M pa gen jistifikasyon pou m fè non, men m gen konvèsasyon pou m fè. M gen ti pale pou m fè ansanm avèk nou. Dèfwa ou pale se pa sipliye w ap sipliye, men chèche w ap chèche pou w wè èske yo te ka konprann ou. Paske m sispann pale kreyòl. Ayisyen se yon pèp ki difisil anpil, m konnen sa. M p ap padone nou, paske m pa t kondane nou. Yon moun ki di w li padone w, se paske l te kondane w. M p ap padone nou. M toujou stil rete menm moun mwen ye a. M toujou stil rete menm moun mwen ye a. An nou pran yon egzanp ki klè ansanm avèk mwen. An nou pran yon egzanp ki klè ansanm avèk mwen. Pa egzanp, èske m ka, ok, ban m pran yon nèg swadizan, kiyès moun nou konnen, ban m pran yon nèg, kiyès, m pa vle lonmen non yon seri de moun pou m pa deranje moun paske gen fanatik moun anba live ou dèfwa m pa vle deranje moun. Kòman m te ka, kiyès moun m te ka pran la? Ok, supposons que, ok, ban m pran aktè sa, Mendel se yon gwo aktè ayisyen. Gwo aktè! Gwo, gwo aktè! M pran responsabilite m pou m fè nou konn sa. Mendel se yon gwo aktè. An nou pran le ka de Mendel ki alatèt yon batay epi l ap di an avan. W ap swiv li? Yon kesyon m poze w. Èske w ap kwè? Toudenkou ou pa t janm konnen epi li pran, li di w an avan. W ap swiv li? Sa s on, non, sa s on egzanp ke m pran. Non men. Sa s on egzanp ke m pran. Èske Mendel ka kanpe pou l di an avan? Ou pa poze menm ou menm. Mendel s on gwo aktè tande frè m. Mwen menm ki di w sa, Mendel s on gwo aktè. E m pa di sa pou m trip sou li, pou anyen, e pa ipokrizi non. Gwo aktè Mendel ye, e nou dwe respekte Mendel. Gwo aktè. Sa depan de ki fason ou pral respekte l la, dezole, eskize mwen. Mwen respekte l, mwen respekte l, menm jan m respekte chak grenn moun. Batay Ayiti se pou tout moun. Pa gen moun sa, moun sa pa ladann, moun sa pa ladann. Men met moun ki nan plas, nan plas, met moun ki merite yon plas nan yon plas. Gen de bagay fò ke nou reflechi avan nou fè yo. Gen yon moun ki di ki Mendel, kiyès ki pral respekte l la? Kiyès k ap respekte l la? Moun k ap respekte l, paske l s on moun. Yeah, yeah. M konn sa k fè m di sa. M pa di l ansanm avèk ipokrizi, frè m. M pa di l avèk ipokrizi, frè m. Chak moun gen yon branch negatif lakay yo. Li se yon moun, menm jan ak nou tout, menm jan ak tout moun. Menm moun k ap detwi nou yo, se moun yo ye tou. Se sa k fè m di sa. E pa mwen k di sa non, dezole. E pa mwen k di sa. Le guerrier fugitif ki di sa. Si rejim nan pa bon pou nou, se nou menm ki pou leve kanpe fyèman pou nou eradike l. Nou pa gade jounen jodi a la. Jèn gason ap detwi jèn gason pou yon lyon sou TikTok, nou pa konn sa? Bagay sere. Nou pa gade jounen jodi a la pou ti flè y ap detripe manman w ansanm avèk betiz, nou pa wè sa? Nou pa gade jodi a la pou yon ti flè, pou yon ti flè, pou yon chapo a moustach, pou yon chapo a moustach, y ap destabilize w. Nou pa gade jounen jodi a la, yon jèn gason kanpe l di pèp ayisyen se yon pèp fatra. Nou pa gad sa? Èske sa pa di nou anyen? Nou pran nan kouran entènèt, nou pran nan kouran rabòday. Nou tèlman ap soufri, dèfwa moun nan fin kreye kondisyon an pou l fè w soufri, epi li di w, ann al goumen kont lakoripsyon. Toudenkou, se sa, se la pou nou wè Ayisyen. Se la pou nou wè Ayisyen. Ayisyen se yon pèp ki swaf anpil. Nou swaf anpil Ayisyen, m konnen sa. Nou swaf anpil. Olye polisye a bay tèt li kòm dlo pòtab pou tout yon pèp, li chwazi ekspoze tèt li kòm chanpay pou yon ti gwoup de moun. Fò nou sispann sa. Fò nou wè sa yo tou. Fò nou fè yon bagay ak konesans tou. Pa panse nou se bosal, nou se goudou goudou, gwo ponyèt, nou pral fè yon seri de bagay. Adje pèp ayisyen. Ak ki zam pèp ayisyen? Pa fè sa non. Ban m di w yon bagay. Si pandan m al nan yon dyèl epi yon nèg ban m yon zam pou m al nan dyèl la, epi dyèl la fini, m fin gen dyèl la, m a pral remèt zam nan, kiyès k ap ka pran l nan men m? Di m non. Di m, m ap tande w wi, ou pale, m ap tande w. Kiyès k ap ka pran zam sa nan men m? Pyès moun mwen. Imajine w, n ap viv nan yon peyi, i gen de pati k ap dirije l. I gen de pati k ap dirije l, yon granmoun avèk yon timoun. Epi nou menm nou reprezante yon ti chyen nan mitan, nou menm tout mas la, nou reprezante yon ti chyen nan mitan. Lè granmoun nan ak timoun nan nan diskisyon, lè yo fè mas se sou nou yo pase. Epi nou di san kowoperasyon avèk yonn nan yo. Menm nou menm nou pa kowopere pandan nou ti chyen ki nan mitan an. Pandan lè m di.